Yo, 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 what's up, what's up, what's up? Sa k pase? You know it. You know it. It's your boy, the coach, the pastor, the evangelist. Wi, Gédéon, Gédéon, Gédéon. Ebyen, zanmi m, zanmi m, zanmi m, bagay yo anpil, bagay yo anpil. E Apokalips 17, 15 di nou, dlo sa yo, Jan te wè a, se miltitid de moun, nasyon, pèp e lang. Sa vle di dlo an pwofesi, li senbolize anpil moun, mas moun. Sè m, frè m byeneme, yè swa, nou fè yon gran rèv kote nou wè gen yon sòt de gwo bagay satelit yo ki sot dan lespas, ki tonbe nan lanmè. E an espri mwen wè ke pral gen yon sounami. Konnen kote dlo an kite lanmè a epi anvayi latè. M wè moun ki bò lanmè an, ki ap benyen, m ap fè yo sin pou yo kouri, pou yo kouri soti. Avan menm sounami an kòmanse, avan menm m wè sounami an an espri m, m konnen gen yon sounami ki pral pase. E moun yo ap rilaks yo. Ebyen, dlo an kòmanse pete sou moun yo. Ebyen, bouskilad total kapital. Ebyen, sè m, frè m byeneme, ou ka imajine, e pral gen koze, wi. Pral gen koze. E depi 2015, Bondye toujou pale avèk nou. Sa m ka di ou, zanmi m, se ke mete lavi ou kòrèk, mete lavi ou kòrèk. Jésus revient bientôt. Sa w ap tann? It is not a joke. Pa sèlman worry de demokrat, repibliken. Panse, èske lavi ou kòrèk devan Bondye? That's all it matters. Ap toujou gen repibliken, ap toujou gen demokrat. E trè byento yo tout pral fè yon sèl. Yo tout pral fè yonn pou pèsekite lanyo, legliz de Jezi Kris. Si ou menm ou nan kòmandman Bondye yo, Apokalips 14, 12 di, c'est ici la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu et qui ont la foi de Jésus. Èske w ap gade kòmandman Bondye yo? Èske ou se yon sen? Èske ou se yon kretyen? Frè m, sè m, lè n ap gade peyi nou Ayiti, Bondye pral frape pye l atè, wi. Men se pa sèlman nèg yo k ap vòlè, k ap fè tout sa, e koripsyon, krèy, tout sa w ka panse. Se pa sèlman yo menm. Men mwen menm, si m pa met vi m kòrèk à la lumière de la parole de Dieu, des commandements de Dieu, m ap pase. M p ap pase non, m di si. E sesi pou ou menm tou, si ou pa met lavi w kòrèk devan Bondye, sè m, frè m byeneme, bagay la pral terib. San sa ou wè k ap koule, moun k ap boule, ou wè lafimen moun k ap boule. Frè m, sè m, o, anvan m bliye. Ba yo anpil. Lè nou al li nan Detewonòm 28, Detewonòm 29, lè w gade vrèman, ou wè pèp ayisyen, Bondye renmen nou anpil. Nou se yon pèp espesyal. Men nou vann nanm nou a dyab, menm moun legliz, pale yo de kòmandman Bondye, y ap bat ou met sou. O, y ap ba w bra kale. O! Hey, tèt chaje. Sa k fè nou ostil a la pawòl de Dye konsa? Epi depi tanbou frape, koul djay, ebyen nou la. Gade lavi w tande sè m. TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, oh you name them. Pase tan pou etidye Bib lan wi. Nou gen yon sèmon n ap prepare ki se Ayiti, Ayisyen, san fwa ni lwa. Tèt chaje. Bagay tèt chaje nèt. San fwa ni lwa. Sa se anachis. E se nan yon eta, nou nan yon eta ki an fayit. Nou nan yon eta anachik, anachis oubyen anachik. Pa gen lwa, pa gen respè pou lwa, pa gen respè pou lafwa, pou Bondye, ebyen, se Satan toutouni ki ann Ayiti. Jenès lan fini, se lòbèy, se koze. Sè m, frè m, ki kote n ye? Bondye p ap gade bagay sa yo alalejè. No way! E lè Bondye frape pye l, si ou menm ki di w te kretyen, e Bondye jwenn ou lejè, tankou pay mayi, w ap pase. À Dieu ne plaise. Donk, Women 9, 27 e Detewonòm chapitre 5, espesyalman vèsè 10 a 12. Waw! Le sabbat de l'Etènèl, le setyèm jou. Frè m, sè m, nou gen anpil bagay kont nou. Sispann fè dilatwa, sispann fè filozofi sou la pawòl de Dye. La pawòl de Dye se wi e amèn. Men al di yon kretyen sa, al di yon pwotestan sa. Humm, al di yon lòt moun sa. Wa tande ki lojik y ap fè avè w. Pa gen tan ankò non. I see it, mwen wè l. Pwofesi yo di l tou, mwen konnen l. Ou mèt rete si. Pral gen rèl wi. Pral gen kriye wi. Sa n ap wè se poko anyen sa non. E flewo yo poko tonbe non. Waw. Bondye beni w frè m sè m. Bon kouraj. Peace.